Sa fèt, sa fèt, Doctor Done nan kay la. Nou vann pou 120 dola Bitcoin pa MonCash, so kliyan peye pa MonCash epi nou voye l ba li. Nou voye kòb la pou li, so sou Bitcoin sou adrès li te ban nou an, ok? So nou vann pou 120 dola Bitcoin pou li. Li te peye pa MonCash. Ok, pou achte ou al sou website lan, ki se musichaiti.tech/transfert.php, ou mete enfòmasyon yo. Ok, ou mete enfòmasyon, non, email ou, nimewo WhatsApp ou, adrès Bitcoin ou, avèk montan ou klike sou anrejistre. N ap fè yon egzanp pou ou. W ap met email ou. And then w ap met nimewo WhatsApp ou, paske si gon pwoblèm se la n ap ekri w. W ap mete nimewo, w ap mete adrès Bitcoin ou ki kòmanse pa 1, pa B, oswa pa 3. Ok, so, ou ka met adrès Bitcoin ou. Sa yon ansyen adrès Bitcoin. Pa al met adrès Bitcoin sa si se pa pou ou li ye sou website la, silvouplè. Epi w ap mete montan sou konbyen kòb w ap achte. Pa egzanp, si w ap achte pou 13 dola, ou fè anrejistre. 13 dola ap koute w 1630 goud epi w ap voye l sou nimewo sa ki se Giovanni Levasseur. Ok, so transaction ID an, se lè w fin peye 13 dola ki se 1630 goud, lè w fin peye kòb sa sou MonCash nou di w voye l la, ki se 48 44 95 36, Digicel ap voye yon TXN ID pou ou, yon transaction ID, ki siyifi transaction ID, ki gen 10 chif, 10 digit, ok, so w ka, si w ap ajoute l la, si w pa konn sa k 10 digit lan, si w pa konn kote pou jwenn ou ka mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, ki fè 10 an total, ok, so w ka mete nenpòt chif, men fò l rive 10 an total, ok. Epi ou klike sou like, ou klike sou konfime. Just click sou konfime, and then w ap jwenn yon receipt, yon reçu, e ki gen pou konbyen kòb ou vle achte, adrès Bitcoin ou an, processing time nan, epi nimewo WhatsApp nou, ke w ka ekri nou si w gen pwoblèm avèk tranzaksyon, ok. So, w ap jwenn li sou website la, e w ap jwenn li sou email ou tou, sou email ou te mete a, ok. Donk, se konsa pou achte Bitcoin avèk MonCash. Trè fasil, nou vann pou 120 dola, nou vann pou anpil lòt kòb. Nou toujou poste l sou, like, sou paj Facebook nou ki se Doctor Droid. Ok, so nou toujou poste l sou paj Facebook nou ki se Doctor Droid. Depi nou vann, nou toujou poste l. So nou gen yon pil pòs deja kote nou vann e pou 300 dola. Nou te vann pou 300 dola dènyeman. 300 dola Bitcoin. E nou vann pou, nou vann anpil, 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 anpil. Nou te vann pou 495 dènyeman tou, ok. So, se paj Facebook nou ki se Doctor Droid. And nou gen yon aplikasyon tou sou Play Store. Se bagay serye k ap fèt, bagay santi bon, ok. Nou gen yon aplikasyon sou Play Store tou. Ki dola? Dola an Bitcoin, Bitcoin an dola. N ap kite tout lyen sa yo sou anba deskripsyon videyo a. Donk, w ap ka klike pou w ka ale nan website la pou w achte Bitcoin. Ou ka ale sou paj Facebook nou an tou. And then ou ka telechaje aplikasyon Bitcoin nan pou w ka konvèti Bitcoin an dola, dola an Bitcoin, Dogecoin an dola, Dogecoin an e dola an Dogecoin. Ok, se te Doctor Droid. N a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Pa bliye swiv nou sou Facebook and pa bliye abone sou paj YouTube nou ki se N Junior Jean Baptiste. Ok, ya, ya, ya. N a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.